Mesye, silans. Mèt Michel, Mèt Osini, Mèt Caleb, e lòt konfrè ki te la yo, nou wè sitiyasyon an, nou byen sa. E nou pwodui demann, apre mwen kwè se lòt gwoup ap pase, bon, mwen m ap fè rezime. M ap rezime. Nou te di ke gwoup de Latalay pa dwe pran zòn. E nou bay garanti fòmèl, gwoup de Latalay, pè Kital an kesyon pa pran. Garanti a rete demè, li demere sa nou te di a, l ap toujou, nou toujou vreman kenbe menm sa nou te di a. Men daprè komisè k ap trete dosye a, DG a, li estime ke li tande mesye yo twò ta, lè m di tande a, li fin tande yo twò ta, nan lè sa a ki se anviwon 4 è, e li vle pran desizyon final, li di demen, si Dye ve, l ap deside. Men nou menm kòm avoka, ki konnen ke la liberté est la règle, la prison est l'exception, li mande nou konprann, si nèg yo te fè 15 jou, yon jou pa ka bay pwoblèm, men nou menm nou di ke vreman, lòd de 24 è ki pral pase la pou mesye vin la a, nou estime se 24, nou estime ke se 24 ane li ye. Kòm nou pa ka goumen, kòm nou pa ka goumen avèk komisè a, e nou gen garanti ke kanmenm, daprè nou menm, lè m di nou gen garanti, paske dosye a vid, dosye a vid, mesye yo ap lage. Men komisè a di, ba nou ti tan, 12 è tan, pou n ka deside de nou. Kòm mwen pa sèl, gen mèt Anèl Remy, gen mèt Michel, gen mèt Oseni, m panse ke yo gen bon pa yo pou yo di. Men n ap di ke nou bay garanti fòmèl, dosye sa n ap swiv li e Brik de Latalay tout lòt mesye yo ap jwenn liberasyon yo dans les heures. Mèsi. Pèmèt mwen remèsye les avocats. Bese men w, bese men w. Men onètman, Bese men w menn. Parce qu'il a eu le courage de nous saluer, de nous remercier. Merci. Très élégant, merci, brother. Donk, e n ap konprann ke, n ap konprann ke dosye sa a, se yon dosye du siècle. E avoka ki sou li yo, se des avocats ki bay vi yo, paske nous nous battons pour le respect de la liberté individuelle. Nous nous battons pour le respect de la présomption d'innocence. E m pa dakò ke y ap pran imaj yon moun, y ap pase l nan rezo, y ap pase l nan televizyon, epi se aprè ou wè pakè pral vin di w yo pa jwenn okenn dosye sou li. E nou menm kòm defansè dwa moun, n ap di nan dosye sa la, dosye Brik de Latalay la, dosye kèlkeswa moun nan, nou denonse konpòteman DCPJ, nou denonse le comportement de la police nationale, paske se konpòteman son vont en contrario avec la loi. E jan mèt la di a la, c'est un dossier vide de sens, pa gen okenn eleman materyèl, pa gen okenn prèv. Dayè, les messieurs ont été reprochés d'association de malfaiteurs. Poukisa si w konnen? Parce qu'ils ont reçu un appel leur demandant d'aller jouer à village. Maintenant, la question qu'on doit se poser comme avocat, à village se enfraksyon. Maintenant, est-ce que le fait ke ou refize oubyen ou pè, ou pa pran apèl la, se sa ki enfraksyon an? Maintenant, tout ceci c'est pour vous montrer la faiblesse de notre État. Ou sou teritwa la, e ki pizè, ou ka resevwa yon menas, wi. Pa gen kote w ye nan vil la, la, l pa ka jwenn ou. Mentnan, lè w resevwa yon menas konsa la, kisa pou fè? Mentnan, poukisa otorite nou yo, olye pou y ap fè ti malere malerèz viktim, olye pou y ap arete atis, olye pou y ap arete moun ki pa kapab yo, poukisa yo pa degaje yo bay pèp la sekirite? Mentnan, chak moun ke yo rele pou al jwe, lè yo kidnape l, lè yo mande l 200 milyon, 300 milyon, 400 milyon, èske Leta pral ede l bay kòb la? Gen anpil moun yo kidnape la a, èske lè yo pa bay kòb la yo mouri? Men kisa k pou fèt? Ke Leta degaje l, Leta mete sekirite, Leta mete lapè pou pèmèt ke tout sitwayen sikile libreman. E jodi an la, sur l'avenir de ce dossier, les commissaires ont été au nombre de quatre à évacuer le dossier. Yo pa jwenn anyen. Et la dernière phrase du commissaire est celle-ci: Bourik, 15 jou pa touye w, 1 jou pa ka touye w. Retour au niveau de la garde à vue, demain Dieu voulant, y ap retande dosye a, e nou espere ke demen, toutes les personnes, mais toutes les personnes arrêtées retrouveront leur liberté. Nou di mèsi, la bataille continue, la bataille pour le respect des libertés individuelles continue, Kado ap batay, tout avoka ap batay, e viktwa se pou pèp la. Mèsi bokou. Asan ale. Sa nou oblije avanse la? Asan, èske w wè sa w fè? Èske w wè sa w fè?